Manou? Hey, sa k fè w lwen konsa piti? Sa k gen la? Ah, Maïka, kòman w ye? Pitit m te lwen la wi. Chita non. Hey, sa k pase Manou? Se pa tann dat non m kanpe la. M wè w lwen. Ou twò distrè. Pa di m, ou te li lèt la m te pote pou ou an? Ou konnen pitit, m pa sou tè a menm non, tèlman m panse. M te li lèt la wi. Men lèt la m te li l, se kòmsi m pa t li l. Paske, ou sonje ti patnè Fafane t ap pale w de li a, ki te konn vin chèche m lekòl la? Ebyen, se li menm ki te voye lèt sa, pitit. Misye fè m twòp bagay, m pa gen kouraj tankou pou m ap esplike yon zanmi m sa l fè, paske dèfwa m konn ap joure zanmi m yo pou li, ou konprann? E menm bagay sa yo ki mete m a reflechi kounye a la. Ah ok m wè kiyès. Pou jan m avèk ti patnè sa te damou. M te tèlman renmen wè koup nou an, anfen. Franchman m te toujou vle pou m gen yon koup menm jan ansanm avè w. Paske m te renmen fason ke n ye a. Sa k te pase menm? M tande w di w pa vle rakonte zanmi w sa k te pase. Byen ke nou gen anpil tan nou pa wè, men m panse ke sa pa anyen. Si w ta di m sa k te pase, Manou, m anvi konnen. Bon, kòm tou lè w gen yon pwoblèm lè w esplike yon moun li, li konn ede w tou a pwoblèm. Ou wè, ou konnen m te konn ap esplike w kòman misye te ye oparavan. Wi. M vin jwenn a misye, m peye lekòl pou li, m anfème kay pou li, m fè yon pakèt bagay pou li. Se nan fatra m te jwenn li. Ou sonje tout istwa sa yo, lè timoun yo ap fè blag sou mwen, bagay sa yo lekòl la? Wi, m sonje tout istwa sa yo. Sa k fè m pi mal lan, se paske e mwen menm ki afèmye kay mete l. Ou tande? Si m afèmye kay mete w, m ap gen kle a. Natirèlman. Ebyen, lè m al lakay li a, m jwenn yon fi sou kabann avè l. Istwa a dwòl, Manou, m p ap ba w manti. Men m vle w fè w konprann ke se pa pou la premyè fwa ke sa rive. Ou wè gason kounye a, anpil nan yo se engra yo ye. Men, kounye a la, defwa se pa sèlman gason an ki konn koupab de lè yon bagay pase. Sa konn rive medam yo tou, yo konn koupab tou. Èske ou sur ke. Non, men kijan ke relasyon an te konn jere? Èske w te toujou la pou li? Èske w te prezan pou li? E pa paske kòmsi w te retire l nan sitiyasyon ke l t ap viv lan, kòmsi pou w te panse ke l t ap toujou rete anba pye w pou l ap fè tout sa ke w mande fè. Men kounye a, èske ou menm tou? M konprann tout sa w di yo. Yow, yow. M pa panse ou t ap konsa non baz. On ti moman baz ou gentan devaste man. Ah, met pantalon nan senti w man. E baz, ou wè gon gran diferans antre reyalite avèk verite. M konnen nan moman baz ou renmen fanm lan, tout sa k nan tèt ou se ta mari l li te ye kèlkonk. Men bro, fò w jis lòt posibilite an tou. Ou pa ka jis ap panse sèlman avèk negativite an baz. E m te di w sa avan yè lè n te nan makèt lan, ou te kite yon move gou nan bouch manzè. Baz, si l ta fè yon lòt chwa, m pa wè l, m pa kwè se yon mal li fè. Yow, tout sa w di yo la man, yo pase la, yo soti la. Ou konn sa k fè m bay Manou tò? Se ke Manou antanke jèn tifi, fò Manou konnen pou l konnen ke lè yon moun renmen l. Sa k sot pase an la, pa rete kwè man, yo pou Manou ta gentan ap twonpe m nan nivo sa man. Se vre l pa janm tande m. Yow, silvouplè baz, ede m rejwenn Manou. E sèl sa m ka mande w ok baz. E l ap bon pou mwen, ok? Yo man, leve w sou tè a man. M pa konprann ou. Ou raple m ti kokorat ki t ap viv bò lakay la. Dezole si m di w sa man. Men lè sa ou pa t gen okenn libète de panse man. Ou pa t ka panse tankou moun man. Ou pa t ka panse tankou gason. Lespri w te anfème. Men moun ki edike kounye a, k al lekòl, ki pase plizyè tan sou ban lekòl man, ki gen yon lòt panse de lavi. Ou pa ka ban m sa w ap ban m la man. On moun ou twonpe l man, ou fè l yon ekip mal. Moun nan fou akoz de ou. Kounye a pou w panse l ta jwenn yon lòt moun k ap rekonfòte l, èvè sa l ta ye pou ou a, pou sa ta deranje w? Ah monchè, franchman, w ap fè bagay ti bebe man. W ap fè bagay ti bebe monchè. Yo, a Fednerson monchè. W ap W blaze m kounya menn. Ak ou wè kounya w ap sal kò w. Chita papa, chita pou m pale avè w frè. Non ah, chita baz. Yo, ou kòmanse antre nan santiman m la monchè. Oh, e pa nan santiman w pou m antre? Sinon w ap janm moun, gad jan w ap panse de moun nan menn. Yo, m leve sou tè a menn. Met gason sou ou, ok. Men, tankou gen fi ki pa gen tan pou mennaj yo. Men m te konble tout vid Mike nèt. Ou tande? Pa gen anyen l mande m pa fè l pou li. Ok? Se mwen menm ki t ap okipe l, ba l lanmou, tout sa l merite. Ou ka konprann? Frè m nan, ou tande frè m nan? Li pa t vle relasyon an. On bon jou, m sòti konsa m ap rantre lakay mwen, li mete m deyò. Lè l mete m deyò, ebyen se nan moman sa, nan moman m gen pwoblèm nan, m pral rankontre Mike sou kabann avè l. Èske se mwen menm ki antò? An? Gon pil bagay ou pa konnen wi. Lè bagay sa yo vin nan tèt mwen, yo mete m deyò, m pa gen kote pou m ale. Se aprè, se kounya m ap vin konnen ke m te fòl wi. M pa t gen bon sans mwen non. Tande. Kounye a li voye yon lèt ban mwen. Depi m maten m soti nan lari m rantre la, m pa santi m oke wè kounye a m chita m pa ka tèlman m ap panse avèk sa k pase a. Anfen Manou, istwa a tris anpil, m p ap ba w manti. Sa vrèman touche m. Paske m ap imajine ke mwen menm tou m te ka nan sitiyasyon an tou. M pa ba w manti ou pa antò. Men, defwa, kesyon m ap poze tèt mwen, èske se pa yon plan ke yo monte ansanm avèk ti gason an yon fason pou te kapab kite l? Paske ou pa konnen konbyen moun ki te rayi koup ou an, Manou. Sèl sa m ta swete w fè, eseye jwenn ansanm avèk Mikey, pale ansanm avè l, petèt l a esplike w kijan sa te pase. Sa w panse? Paske koup nou an, anfen, m te twò renmen wè nou, epitou m te santi gen lanmou nan mitan nou. Nou pa ka kite lanmou an fayi konsa. Paske m ap imajine ke mwen menm tou m te ka nan sitiyasyon an tou. M pa ba w manti, ou pa antò. Men, defwa, kesyon m ap poze tèt mwen, èske se pa yon plan ke yo monte ansanm avèk ti gason an yon fason pou te kapab kite l? Paske ou pa konnen konbyen moun ki te rayi koup ou an, Manou. Sèl sa m ta swete w fè, eseye jwenn ansanm avèk Mikey, pale ansanm avè l, petèt l a esplike w kijan sa te pase. Sa w panse? Paske koup nou an, anfen, m te twò renmen wè nou, epitou m te santi gen lanmou nan mitan nou. Nou pa ka kite lanmou an fayi konsa. Yo, m konprann tout sa w di an men. Vrèman vre se mwen ki gen tò. E m asime tò m. Men kisa w panse m ta fè la baz pou m ta rejwenn Manou e mande l eskiz pou sa k te pase an? Paske m renmen Manou anpil. Sa k pase avanyè a menn fè m pa ka dòmi Fednerson menn. Chak jou m ap panse a yon sèl bagay. Pa di m ap fè kòlè sou ou non bro. Men m vle rekipere Manou pou m viv relasyon m menn. E jan l vle pase a, l ap pase konsa. Si se patnè sa pou m elimine, pou m rejwenn madanm mwen, m ap fè l. Klè. Oubyen m ap remèt misye kòb li yo. Bon, jan bagay la pase a m pa konnen. Men si se sa k pou fèt, m ap fè l pou m ka rejwenn Manou baz. Wè m serye baz. Yo piti, ban m di w. Ou wè aktyèlman la, ou gen 2 alye. Le temps et l'espoir. Ok? Le temps, ba, se li menm ki ka ede w jere tout bagay ke ou pa t gentan jere a tan. Espwa lan, ou konn youn nan pi bèl eleman ke m ap ba ou pou toujou panse mete nan lespri w? Met nan lespri w ke ou toujou mari Manou. Ou konn nan ki sans m di w sa? Ou ka wè li avèk yon lòt moun, oubyen l gon vi kèlkonk. Bon! Pandan w ap pale de chèche wè Mike a pitit. Yèswa m anvi pran yon krèm epi sonje m di w konsa moun m avè l kounye a. M di w m gon moun, pa vre? Wi, ou te di m sa talè a. Epi m di l m anvi bwè krèm epi l al nan makèt la avè m l al bwè krèm. Pandan m ap mache nan reyon yo, epi m wè Mike. Men m panse l wè m tou. Ou pa pale ansanm avè l? Pa bliye m te akonpanye, m te akonpanye. M ka konprann tout sa yo Manou, men omwen w ta jwe yon ti. Pa di m ke w pa anvi pale ansanm avèk Mike. Men moun m avè l la wè l tou. Ou konprann? Li wè l. Sitiyasyon an ti jan di. Byen ke ka se pa chans pa l la, e pa jou pa l la pou n te pale. Ou konprann? Men nou wè. Se la tou m pral aprann ke li pa mouri. Ou konprann? Poko, poko. Nan tout istwa a, jan w ap rakonte m nan la, yo te di w ke Mickey mouri oswa ou te aprann ke l mouri? Bon pitit. Paske w konnen m gen anpil tan m pa wè w, kòmsi m pa vrèman konn tout istwa w la. Ooh. Ale, mete m alèz. Bon, moun sa ke m avè l la, Se zanmi frè m nan l te ye. Se li l te vle, ou konnen m t ap wè istwa sa nan lekòl la, bagay sa yo. E pa Black G, e zanmi Black G a, e li l te vle mwen. Yon zanmi l, sa m avè l kounye a la. Ya, non, lè w pale m de frè w la, m konn frè w la. Wi, ok. Kounye a la, e li menm ki vin jwenn mwen nan lari. Ki pran m pandan ke m tande m varye tèt mwen pati pou m ke. M te pase sou pawòl sa w te varye. Ou pa konnen sa lanmou ka fè? Talè. Talè ou sot di m ke w pa twò renmen misye. Kounye a li ofri w maryaj, sa w fè? W ap marye? Yo di w, depi m leve, m tande moun yo di konsa, w pa marye avèk moun ou pa renmen. Wouch, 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 Manou. Please. Bagay sa se te pou ansyen yo, men se pa pou nou menm jodi a. Men èske si m pa renmen moun nan, m ka marye avè l? Ou prefere pase tout tan w avèk yon moun pandan ke w pa renmen l, prefere w mouri damou ke w ap viv avèk yon moun ke w pa renmen wi. Men, son sikonstans m ap sove. Peu importe de sikonstans, Manou met tèt ou sou zepòl ou please, marye avèk yon moun ke w renmen paske w pral pase tout vi w ansanm avèk moun nan. Reflechi byen tande avèk desizyon ke w ap pran yo. Sèl sa m te ka konseye w. Antouka, m ap panse sou sa w di m yo men ann antre. Bon, nou gentan fè anpil tan chita la vre wi. M panse ke n ap kontinye pale. Ou ka wè moun ki nan vil lan, petèt li gade l tankou yon zanmi, tankou yon moun ke li, kòmsi li pa vle parèt engra devan l menn. Men moun ke l ap panse chak fwa, moun ke tout sa l te fè ret nan lespri l lan, ou ka byen jwenn ke se ou ke l ye. So sa k fè ke m di w lespwa w dwe adapte avèk eleman sa big. Met nan lespri w ke ou toujou mari Manou. Ever jan sa ye, met nan lespri w se ou ki toujou nan tèt li. Menm jan m konnen ke manzè toujou nan tèt ou a. Panse parèy pou li bro. Sèl sa ke m ka di w. Epi menn priye avèk bon sans menn. Sispann fè bagay ti bebe, frape tab, ou pral fè misye mal. Kòman ou pral fè moun nan mal la menm? Ou te met moun sou tè? Yo leve w atè a tande apa. Men sa m vle fè w konprann Fednerson. Manou soufri avè m anpil. Manou toujou la pou mwen. E Manou se sèl fanm, jan w toujou di an, ke m p ap janm ka abandone nan kèlkeswa sitiyasyon l ye an. Paske li travay pou sa. E l toujou la avè m menn. Depi jodi an bro, m vle w met men nan pat la avè m. Gade m nan, m ap pale avè w Fednerson menn. M vle w met men nan pat la avè m, oke? Depi jodi an, akonpanye m pou m rejwenn Manou. E sa ap fè m di byen bro. An pasan, kòman ane kò w la ye? Sa m pral fè? Men Manou di m pa renmen l ankò. Wi cheri, sa k pase? Paske depi apre sa k te fin fèt lan, diskisyon n te fin fè a, m wè m pa tande w. Sa k regle menm? Babe, m p ap ba w manti, bagay yo vrèman konplike nan men m. Anfèt, depi aprè lè m te vin kote w lan, ou konnen ke m te di w m pa t wè règ mwen, men aprè yon ti tan, m rete konsa, m wè tout bagay oke. Men. Men ki pwoblèm? Pou sa w di kontarye? Wi, m te kontarye. An, ou pa wè règ ou, règ ou vini, ou kontrarye? Wi. Genlè, ta sanble w kontan paske sa vini. Ou kontan? Bon, wi, m te gentan pale avè w, m di w, but m pa t gen ase mwayen vrèman pou n te kab jere sa. Pa kite m ankò. Pa kite m. Sa ka rive menm, pito e te mwen ki te mouri. Baby pa la pou nou. Pa gen moun ki la. Antouka baby, m te eseye konprann ou. Byen ke e pa sa ke m te vle, men piske sa rive, m pran l kanmenm, men m p ap ba w manti, m te vrèman pase yon move moman paske sa te ban mwen anpil gwo doulè, sa fè w pa t janm tande m nan. Men, m reflechi anpil, mwen wè ke al fè yon timoun nan moman an, ou jèn, mwen jèn, li pa t ap vrèman pote pou nou tou lè de. Donk, kòm sa rive konsa, m panse ke nou ka kontinye vè lavan. Je ne sais pas, ou fè chemen pa w, m fè chemen pa m, epi. Non, lè w pale de fè chemen pa w, pa m, eksplike. Yon fason kote ke w ap chèche fè vi pa w, mwen menm m ap chèche fè vi pa m, paske m santi ke pou ou menm, se jis yon pastan li te ye. Donk, m pa kwè nou ka vrèman fè vi nou ansanm, fonde avni nou ansanm, tou sa. But se timoun nan ki pou te fèt, pou relasyon an te kapab kenbe? Non, se pa sa, se fason ke w te reyaji a, m vin santi ke ou menm vrèman, ou pa gen ide sa vrèman. Ou pa t bezwen ni mwen, ni timoun nan. Ben ok, se konsa w pran l, konsa w wè l, donk m ap fè sa w di a. Ok. Antouka, m panse ke m pa wè w pou yon dènye fwa. Men panse ke nou ka toujou rankontre ankò. San pwoblèm. Mèsi pou ti tan m te pase avè w la. Bela? Bela? Sa ki la? Bebe mouri. Bay sa w pale la Bela. Kot bebe? Kot bebe? Lopital la. Sa w di papa l? Sa w di papa l? Papa di m bliye l. Tout sa akoz de ou. Kisa m pral fè? Depoze m pale w cheri. Sa m pral fè Bibi? M al lopital ansanm avè l. Yo pa wè ki maladi li fè. Depi lè m sot lopital la m depale. Se mwen k lakoz tout sa rive la m santi kè mwen ap rache Woah chak fwa mwen sonje tout sa k pase mwen Wi se mwen koupab si jodi a tout bagay yo rive la Wi se mwen koupab si. Met nan lespri w te gen Belinda, non non non, ou te gen Anika, mwen m gen Belinda ok. M pat gen okenn Anika papa. Yow! M zou baz, m panse a manzè anpil wi nan jou sa man. Non manzè ka mare w tou wi. Kòman pou l mare m nan baz? Ou konnen Bondye m ap sèvi baz sa ou pa ka rive baz. Avan yè menm. Ou bay manzè w lòt kraze? Non menn. M ap ka son lòt moun. Ou konnen e lè m sonje manzè m byen fonksyone menn. Wè dan w ap griyen. Wè dan w ap griyen. Olye pou ta di danje pou mwen, ou dan w griyen, pa vre? M di w m ap bay a lòt moun nan menn. Poukisa w pa tande konsèy m te ba ou an? Pou m byen fonksyone menn. Poukisa w pa tande konsèy m te ba ou an? M te di w konsa, kite manzè menn. Manzè, manzè, se pa bon manzè ye. M kite li menn. Ou kite l kounya? M kite l, m poko fin kite l. Bagay la dous pou ou. Sèlman piga w rete. Non menn pa gen rete menn. Ou panse m renmen avè w. Ebyen kòman w t ap fè vin lakay mwen? Bon, pandan m anba la, m tande n ap kriye la, sa n genyen? M bliye bra mwen. Sa k pase? Oh, sa l genyen? Bebe mouri Black G. Kòman? Ki bebe? Bebe mouri. Ki bebe k mouri an? Bebe tifi ak la? Ou serye? Woy Bondye, Bondye, Bondye. Ou serye jodi a la? Woy Bondye, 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 nou kite timoun nan mouri. Jan timoun sa bon moun. Tèlman pale a Bella. Oh Bondye, ah Bondye, pou jan pale nou. Ay Bondye. Ban men, ban men gason mwen, ban men. M pa ka konn ankò, ban men gason, ban men. Ti peti pitit la, ou serye sa w di a la? Ou serye? Oh Bondye, ban men, ban men. Madanm anba la, m tande n ap kriye la. Epi se lanmò sa n ban mwen la. Pou sa timoun nan fè moun pou yo marye l la. Oh, oh Bondye. Ah, ah. Ban m men pitit gason mwen, ban m men, ban m men, ban m men gason mwen. Gad on dans, oh, gad on dans, oh. M pa t ap gen kè pou m kite w lakay mwen a madanm mwen. M ta renmen, mwen m ta renmen parèt on lè mwen menm pou m wè manzè k ap gade m je nan je pou manzè ap di, oh, sa ti gason sa ye pou ou? L ap di e blood mwen frè m. Baz, wè nan moman sa men medam yo pa kyè, kwè m si w vle. Menm lè l ta avè w, li te bède avè lòt moun, tout lòt moun la, a moun li a, se li l konnen. Bon, e sa m panse menn, medam kounya yo baz. Yow, sèl sa m ap di w baz, jere bagay yo ok menn. Paske manzè pa bon non li frè m. Si manzè ka kraze relasyon m jounen jodi a, li met a Black G pou kraze relasyon m, manzè pa yon bon fanm ok. Jere sa. Antouka m pral nan biznis mwen. Èske w panse l ka kraze pa m nan tou? Bon, ou pa gon madanm fiks. Ou konnen, gen moun fiks ankò. M pa konnen. Antouka, sa w fè? W ap ret la toujou? Non, ou konnen mwen menm k ap administre kontabilite a la, baz, mwen oblije ret la toujou. Bèl la bèl, wi. Ann al pran ti machin. Ann gade plis bagay. Se mwen k lakoz tout sa rive la m santi kè mwen ap rache. Woah, chak fwa mwen sonje tout sa k pase mwen. Wi se mwen k koupab si jodi a tout bagay yo rive la. Wi se mwen k koupab si jodi a mwen ka nan eta sa. Wi se mwen k koupab. Chak moun nan lavi gen yon istwa dwòl pou rakonte. E mwen menm se istwa lavi m ap rakonte la. Oh gason mwen! Oh gason mwen! Oh gason mwen! Kenbe m, kenbe m! Kenbe m gason m, kenbe m! Kenbe m gason m!